Bonjou, bonswa, non mwen se Christine, byenveni sou chanèl la. Jodi a m pote yon videyo pou nou, videyo pou pale de tèt mwen, kiyès mwen ye, kote m soti. Men avan mwen kòmanse, m ap mande pou nou like, pou nou abone, pou nou pataje videyo ak fanmi, zanmi. E konsa tou n ap ankouraje mwen pou m toujou mete bèl videyo pou nou. So, ke m kòmanse nan kesyon yo. Kesyon nimewo 1 an, li mande, kote mwen fèt? Kote mwen te fèt? Mwen fèt Ayiti. Ki kote m ap viv kounye a la? M ap viv Brooklyn, New York. Kiyès ki pi bon zanmi m? Pi bon zanmi m se Bondye. Gen de moun ou gen aprann se yo ki bon zanmi w, epi tou se yo menm ki trayi w. So, pi bon zanmi m se Bondye. E se Bondye sèl ki p ap trayi w. Ki wotè? Mwen 5 7. Chen ou chat? Chen. Nan ki ane mwen te fèt? Mwen te fèt nan 1995. Èske mwen nan kolèj oubyen èske mwen gentan gradye kolèj deja? Wi, mwen gentan gradye kolèj, men mwen gen plan pou mwen tounen back. Mwen fin ak lekòl la. M ap gradye an jiyè ane sa 2019 la. Men mwen gen plan pou mwen tounen back akoz de sa m aprann nan, li mande anpil ane ladan l. So, mwen gen plan pou m tounen back an septanm la. Kisa mwen pi renmen bwè? Mwen renmen ji, mwen renmen ji papay. Te ou kafe? Te. M pa bwè kafe. Kisa mwen ta renmen ye nan vi an, ki kote m ta renmen vi m ye, kisa m ta renmen, you know, ki kòman m ta renmen vi m ye nan fiti a. Wè, mwen ta renmen pou yon jou pou Bondye ap fè m travay nan lopital, pou m ap viv, pou m gen gwo kay mwen, mwen avèk mari m, epi tou, avèk fanmi mwen, mari m epi pitit mwen. So, e konsa m ta renmen pou vi m ta ye. Èske gen yon liv ki chanje vi m deja? Mwen, non, m pa gen yon liv ke mwen li. M pa li liv, m pa sèlman li liv. So, e pa yon bagay m renmen fè. M pi renmen gade movie, epizòd, men nan li liv, non, bagay sa pa pou mwen. Pou lekòl, wi, men m pa fè bagay sa. Ki movie mwen pi renmen gade? Mwen renmen gade Jesus en scène ki se Ricardo Nelson ki direktè a. Ki YouTuber ke mwen pi renmen? Mwen renmen anpil YouTuber, men pou m ta chita pou m ta di ki valè YouTuber mwen renmen, m ap pran menm 3, 4 èdtan pou m ap di ki valè YouTuber mwen, 'cause mwen renmen anpil YouTuber. M pa ka di, yeah, m pa ka di tout non sa yo. Lòt kesyon an, konbyen fanmi, konbyen frè ak sè mwen gen? Mwen gen 3 frè, mwen gen 3 frè, 3 sè. Èske m use PC or Mac? PC. Lòt kesyon an, li mande, kisa mwen te, ki kalite travay mwen ta renmen fè lè m grandi? Wi. Kesyon an, oh Bondye. Kesyon an, li di, gen moun k ap rele mwen. Tann mwen yon moman. Tann mwen yon moman, tann mwen yon moman. Ok. Kesyon an, li mande, kisa mwen te renmen fè lè m te piti, lè m te piti ki kalite travay, ki rèv mwen. Yeah, lè m te piti, ki rèv mwen? Lè m te piti, mwen te toujou vle vini yon doktè. Lè m te piti, mwen te toujou vle vini yon doktè. Men, lè m vin ap grandi, lè laj vin ap monte, m vin imajine ke doktè an, twòp ane, 12, 13 an, li pa fasil pou mwen. Lè m te piti, m pa t konn egzakteman ki valè ane, men kounye a la, lè m vin ap grandi, m vin di m pa bezwen doktè ankò. So, non. Kisa mwen renmen fè lè m pa gen anyen m ap fè? I mean, kisa mwen renmen fè lè m pa gen travay m ap fè? Tankou nan free time mwen. Mwen renmen gade movie avèk gen lè tou m konn ap gade mizik, m konn ap tande mizik. M konn ap tande mizik. Ki pi bon koulè? M pa di m gen se gen fason timoun nan non, but e depi lontan m te renmen woz. Koulè woz, mwen renmen woz anpil, so m pa janm ka si m renmen woz. M konnen woz e bagay timoun, men m vrèman renmen woz. Bon. Lòt kesyon an, nan kisa ki fè kè m kontan? Kisa ki fè kè m kontan? Waw, kisa ki fè kè m kontan? Kisa ki fè kè m kontan? Well, sa k fè kè m kontan, se ke m wè m ap gradye. M wè m ap gradye, m gen pou m gradye jiyè 2019 la, e sa ki fè kè m kontan, e sa ki fè m pa ka tann. Yeah, sa fè kè m kontan anpil. M kontan ke m pral gradye nan kolèj. E sa sèl sa m te ka di. Ay, Bondye fè kè m kontan. Ben, nan kisa m pase anpil mizè e m vin reyini ladan l? Oh, dang. Nan sa m pase anpil mizè, se yon bagay ki vrèman tris. M sonje lè m te nan high school, m pa t janm te ka pase egzamen m yo pou m te al nan kolèj. Se yon bagay, m pase anpil mizè nan high school. M sonje lè m ale, lè m konnen m pral pran kapengga mwen, epi m vin, yo vin di m konsa ke yon egzamen m pa pase. E gen yon tifi ki te vin fè bagay la vin pi mal pou mwen. Ke se tankou li te pran sa kòm yon blag, li mande m sa m genyen, poukisa m ap kriye an. So, m vin di konsa, m pa pase, epi li di, o, n a wè lòt ane. Yeah, kamera te vin fèmen, m pa t gentan fini sa m t ap di an. Yeah, se nan high school, m pase anpil mizè nan high school, m pa t janm te ka pase egzamen. M vin chanje, m te vin al rive chanje lekòl. Oh, li pa t fasil mwen menm, 'cause lè m te nan high school, m te konn gen dlo nan je m chak jou. M te panse ke m pa t ap janm al nan kolèj. M pase anpil mizè. M te menm gen ide pou m te give up, pou m te kite bagay lekòl la. Men m te kontinye kanmenm. Men pou mwen, jounen jodi an, pou mwen, kounye a la, m gen pou m gradye ane sa, m di Bondye anpil mèsi pou sa. M pase anpil mizè nan kolèj, epi tou, I mean, m pase anpil mizè nan high school, epi Bondye te fè m rive gradye. Bondye te fè m rive gradye. Yeah, Bondye fè m rive gradye, men kounye a la, m pral gradye kolèj. So, m pase anpil mizè nan high school, e Bondye te fè m reyini ladan. Ki show mwen pi renmen gade? Show mwen pi renmen gade, mwen pa si tèlman renmen, show, mwen pa gad televizyon, pa, show nan kisa? Mwen pi, m pa gad show My Wife and Kids, m kwè. Yeah, m pa gen yon show ke m renmen, non, m pa gen yon show ke m renmen. M gade tout show. Tout kalite show anba ton m ap gade yo. Depi m enterese. Men m pa gen yon show egzakteman pou m di m renmen show sa, sa m pi renmen, non. M pa gen yon show ke m pi renmen. M gade tout bagay. Yeah, so, m kwè sa e sa sèlman, pa gen lòt kesyon ankò ke mwen gen pou m reponn la. Yeah, m kwè sa sèlman. Pa gen okenn kesyon ankò. Ok, mèsi pou ti tan ou te pran, ou te kreye yon ti tan pou mwen, pou te gade videyo a. M ap di anpil mèsi e mwen gen pou mete yon lòt videyo ankò. Mwen gen pou mete yon lòt videyo ankò, m kwè lòt videyo an ka yon prank. Ok, sou chanèl sa m gen pou fè anpil bagay ladan. Men lòt videyo an m poko konn kisa m pral fè, m gen pou pote kisa m pral fè. M gen pou mete yon lòt videyo ankò, e m di nou anpil mèsi, pa bliye pou nou abone. Yeah, n a wè nan yon lòt videyo. Mèsi anpil, e m renmen nou anpil. M renmen sa k abone, sa k pa abone. E m konnen, apre videyo sa, oubyen nan mitan, nan lè w ap gade videyo, oubyen avan w gade videyo a, m konnen n ap pataje, n ap abone kanmenm. Mèsi an davans.